Ricardo Nelson, bagay matlòt, bagay zen k ap jere. Poukisa menm moun la ankò al fre tèt ou? E di, e rès bwa Jenny ou vle pran menm? Wi. Ki sans sa fè? Kounye a n ap pran pòz fanatik nou. Pou moun k ap di Jenny Queen te toujou ansanm avèk Strong, ki pwoblèm ki pwoblèm ki t ap gen Se pa vre baz. Jenny Queen pa ta Strong. E pandan Fednaelle t ansanm avèk Ti Linèt, li t al plimen ansanm avèk, pandan l t ansanm avèk, kòman yo rele jènòm nan Lion? Li t al plimen ansanm avèk Ti Linèt la. Sa pa anyen, sa vle di paske se Jenny son pwoblèm. Jan fanm rizyèz baz. Ou panse si Jenny Queen t avèk Ricardo Nelson menm tan an, li t al Bahamas, li t ap kite misye fè foto l, fè video l konsa baz? Moun mwen yo rezo a tèlman pran dife fini mari Fednaelle la fin pale Wendell fin pale se kounya rezo a gen zen se kounye la rezo a gen zen se kounya yap panike Fednaelle ebyen se pa mwen kap di nou al nan al tande kouman pèp la ap pale de Wendell sou rezo a ann al tande zen sa se Wendell ki mete zen an deyò ebyen kounyela Kadash moute a tout fanatik li yo kounyela pou yo pou yo kase mete nan men Fednaelle Fednaelle fè yon pòs li di li te gentan kite avèk Wendell Mezanmi ann al tande zen an paske an Kadash live epi gen anpil lòt moun kap pale sou zen an. Ann al tande kouman tout moun ap pale sou dosye sa men se Wendell wi ki fè dosye a vin plis konplike ann tande. Fednaelle, premye enfòmasyon misye bay sou Fednaelle se lè Fednaelle pral fè kòl. Dezyèm enfòmasyon misye di Fednaelle mande l kòb pou l achte machin, Bobo Risal pap ba l machin. Petèt se lè sa yo te kite. Apre sa l achte yon vye Range Rover la, sizyèm men li byen netwaye l fè Fednaelle fè foto devan l. E mwen ki te konn ap poste bagay sa bagay sa sou Instagram wi. Kòman Bobo ri pap ba l machin nan? Misye pale Fednaelle anpil wi baz. Don Bichay e MC Bob yo konn sa map di an wi. Yo ka pa vle moute live mwen m site non nou sorry. E konsa misye ye wi baz. Men nou pa gentan wè sa Wender fè a tou pa gen anyen li pap fè. Moun bon sans, moun ki gen bon sans se. Kounya Fednaelle menm ou te fè pòs oh li te kitel tounen ok ou te E kitel lèl fè tounen. sa tou, kisa kap soti sou Jenny? Pa relasyon l te gen ansanm avèw. Epi, epi, Mika, epi, Bebe. 34 depi wèl fin a on nèg li kite w li tou lage on jòk sou w gad jan l fin a Lion. A Lion. Mika bon vwayaj a 200 dola. A 200 dola, on pakèt bann ti grangou. Koko yo pa menm vo 1000 goud menm. M tande tout kote m pase m tande 200 dola, 200 dola, 200 dola. Ti koko pa vo 100 goud non. Bon bay 200 dola. Ou konn sa fè m pa tèlman, ou konn sa fè m pa tèlman fokis sou li. Si nèg lan di w Jenny t avè l m pa konnen, li te konyen pou 200 dola. Men poukisa nan menm live lan ou repete se ou ki fè l vwayaje? Vwayaj lan 200 dola te ladan? Se ou ki fè fanmi l al Sendomeng? A 200 dola? Se ou ki peye tikè m tande l al Bahamas? A 200 dola? Blaze l. Di 200 dola ki fè tout bagay sa yo? Wi, blaze l vle blaze l. Ou wè kote l bay manti wi, 200 dola rantre tout fanmi l Sendomeng. E kaka nèg lan di nou ka fanatik fò nou chita pou n di ii li pa fè sans. De bò tikè Bahamas e 700 dola e 700 konbyen dola oubyen 600 konbyen dola l koute wi. Ou pap site non, gon kote Wender ap pale a yon moun. Bon, sa fè li ka wè kiyès. Pandan l ap pale, nèg lan vini. Lè sa l te bezwen kòb pou l enpresyone Fednel, li gen truck. Kounye a l di nèg lan pa pale non. Fednel nan apèl lan. Fednel konn sa m ap di an, l ka pa vle pale. Li di Fednel nan apèl lan wi, pou l ka moutre se yon kay li pral achte cash. Antoulèka, lè yon gason se lang lang ou long, men sa k pou rive w. Ou pa ka gason, si w te konn kouche avèk yon fanm, kounye a pou w ap repete, pou w ap moutre foto kote w te ye ansanm avè l. W ap desann valè madanm ou, e se m pa konprann. Alò nou tout pou nou pran menm bra. Ou fin kouche youn, de zanmi, epi se de fanatik ankò, men ou pa bon.